Wi, se konsa, se konsa. Ok. Pa bliye, m te di w lè w ap detrese cheve, lè w ap rale l, ou pa rale cheve a konsa. Wouw! Non! Ou vini nan pwent lan. Ou fè konsa. Konsa si pwent lan mare, l ap kase. Lè w ap travay avè l konsa, se lè w fin pase peny lan ladan l, ou wè pa gen kote k ap kanpe. Epi, ou rale l konsa. Mwen se Mwen pa vin ret toutan sou latè. E mwen konnen avèk asirans ke m ap redi nan syèl. Ki gran jou, jou sa va ye. Mwen va ajenouye m nan pye li. Pou l ban m tout lonè mwen merite. Lè sa, kè mwen va ranpli avèk jwa lè m a wè glwa Jezi. Richès nan mond sa pa pe gaye. Plezi nan mond sa pa pe pran. Jezi deja fè mwen yon pwomès nan syèl la. Mwen va pi dous. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Mwen va ajenouye m nan pye li. Pou ba li tout lonè l merite. Lè sa, kè mwen va ranpli avèk jwa lè m a wè glwa Jezi. Gade byen, mes amours, ou te mèt wè peny lan nan men m konsa. Mwen pa mete l nan cheve a, non. Ou wè, li nan men m konsa, men m pa mete l ladan. Se kòmsi mwen te lage cheve m avèk zong mwen, guys. Konsa. Konsa. Pa bliye, pa gade videyo a san ou pa abone. Lè w fin gade, sonje peze kote ou wè ki make avèk ekriti wouj la, ki make s'abonner oubyen subscribe. Abone avèk nou, ou pap regrèt. W ap jwenn bèl bagay, resèt pou cheve. W ap jwenn kote m ap chante, kote m ap dirije. Ou pap regrèt. Guys, abone avèk chanèl la. E ou menm ki ta gen yon kesyon ou ta bezwen poze Sherlande, Sherlande la pou reponn ou nan yon lòt videyo, kite kesyon anba kòmantè a. N ap reponn ou nan yon lòt videyo, mes amours. Pa bliye abone, pataje, like, kite yon kòmantè pou nou. Mwen vle wè pati devan yo, kòman m lage yo. Bebe m yo, mwen renmen nou. Mwen rete kwè nou se yon sèvant de Dye k ap lamante, k ap milite pou nou wè glwa Bondye, pou nou wè pouvwa Bondye. E pou Sentespri Bondye toujou rete bò kote nou, abite nan nou. Chak moman, chak minit. Ou menm ki poko aksepte Jezi, e nou konseye w fè l. Lakay Bondye se sèl la ou ka pi asire, e se sèl la ki gen benediksyon, ki gen gras. an abondans. E se lakay li tou ki gen favè, ki gen padon, ki genyen anpil gras. Menm jan li te fè, menm jan li te fè Jonas. Gras la, Jonas te dezobeyi Bondye. Bondye te voye Jonas a Niniv. Men li menm, li pa t deside ale. Li te vle fè wout pa l. Bondye te fè l peye konsekans lan, aprè li te padone l. E se menm jan tou, ou menm ki pwomèt nenpòt bagay, Bondye ka fè w gras. Aksepte Jezi, se sèl meyè solisyon an. E se yon pati ke ou pa pou regrèt dèske ou te fè l. Nou menm nou la pou nou adore Bondye an espri, an verite. E pou nou chante pou li tout kote nou pase. E se pi gwo gras Bondye fè nou, li ba nou vokal pou nou chante pou li. Nou menm nou pap regrèt pou nou chante pou Bondye paske li ban nou vokal pou m chante pou li tout kote m pase. E tout kote m pase, mwen vle pase avèk drapo levanjil mwen kenbe nan men m. Mwen pap bese lè bwa, mwen pap mete l atè. Se deviz mwen, se desizyon mwen. Guys, pa bliye, lakay Bondye, se la ou asire, se la ou jwenn benediksyon, se la ou jwenn gras, se la ou jwenn tout sa ou gen bezwen. Si yo te ap ekri pou di, men Jezi vini, l ap kòmanse avèk ou menm ki legliz anvan. E ou menm ki anndan, rete fèm, pa mete yon pye anndan, yon pye deyò. Paske lè Jezi vini, l ap kòmanse avèk legliz avan. Nou menm ki anndan, ou sipoze rete pi fèm. Ou gen le devwa pou rete plis konekte, pou rete plis sou Bondye, pou kole plis. E lè w ap gade atravè tout sa k ap pase nan lemond lan, ou tou wè tout sa k te ekri yo, yo kòmanse akonpli e fò w wè nan pwofesi prèske fin akonpli. Pa kite tan pase. Pa kite anyen nan mond sa gache avni w lakay Bondye. Pa kite anyen nan mond sa enfliyanse w pou w an akò avèk Bondye. Pa kite anyen nan mond sa pase devan w. Premye moun pou mete an premye pozisyon nan vi w ki se Jezi de Nazarèt. E se li m ap sèvi. E se li m ap adore tout kote m pase. Mwen mèt ta rive nan yon peyi ki pi gwo, ki peyi ki ta pi gwo nan mond lan. M p ap bese lè bwa e m p ap tounen dèyè. E anyen nan peyi an pa ka fè m bliye kisa m ye. Guys, pa bliye. Lakay Bondye, se pi gran mezon, se pi gran kay ou te ka abite. Ou p ap grangou, ou p ap mòtouni, ou p ap sèl, lè w nan bra Jezi, ou asire, ou gen konfyans. Guys, pa bliye, fè sa mes amours. Mwen te avèk nou, se yon favè, se yon gras. E nou deja di w mèsi pou pasyans ou. Nou deja di w mèsi bokou paske ou pral gade ti videyo sa. Se va byen, se va trè byen pou nou. Mes amours, se va trè byen pou nou guys. Pa bliye abone, like, pataje, kite yon kòmantè. Se va yon byen. Se va yon trè byen sa. Mes amours, pa bliye abone avèk nou. Wè kòman mwen fè? Mwen foure zong mwen anba cheve an. Mwen foure zong mwen. Mwen pa mete peny nan paske peny nan ap rache. Vwala. Se konsa. Mete sa byen nan tèt ou, ou pa rale cheve a rip rip. Ou ale avè l ti kal pa ti kal. Konsa, jis pou jwenn jan ou bezwen ale la. Ok. Prèske tèmine avèk devan. Mwen delage l jodi an pou m ka lave l demen. Paske nan jou k ap vini mwen pral fete yon nouvo prentan. Se yon gras. Se pi gwo kado Bondye te ka ban mwen, se sante, ti souf de vi an. E yon lòt ane ankò. Mes amours. Bondye te ka fè m gras pou mwen yon nouvèl ane ankò. Se pi gras Bondye te ka fè. Mwen pa bezwen ni lajan, ni lò, ni dyaman. Bondye fè m gras, m ap viv. Mwen gen souf. E gen moun ki ta bezwen gen souf sa nan moman sa. Malerezman, pa ka gen ki pase sou kabann lopital, gen ki pase pa aksidan, gen ki pase pa tranbleman de tè, gen ki pase kèlkon avèk yon maladi. Men Bondye fè m gras. Malgre m gen ti doulè, ti fyèv, ti grip. Men se pa two grav, Bondye toujou pwoteje nou. Bondye toujou fè nou gras. Pa bliye, pa gade videyo sa san ou pa abòne. Ka wè byen, se avèk zong mwen. Se avèk zong mwen. Mwen dwe lave cheve. Guys. Sa kapab lave peche, anyen pase san Jezi Kris. Sa fè jistis mwen ase. Anyen pase san Jezi. Ni san ki chè, san ki chè pase a, ki rete nan lanmò. Non pwen lòt sous ankò. Anyen pase san Jezi. Ou padone sa mwen fè. Anyen pase san Jezi Kris. Se pa bon zèv mwen te fè. Anyen pase san Jezi. San ki chè, san ki chè pase la, ki wete m nan lanmò, non pwen lòt sous ankò, anyen, anyen pase san Jezi. San ki chè, san ki chè pase a, ki rete nan lanmò, non pwen lòt. zòt souvan ankò. Anyen pase san Jezi Kri. Ou pa kwè sa? Ou pa kwè sa? Pa gen yon lòt souf ankò. Anyen pase san Jezi Kri. Ou pa kwè sa? Se sèl li menm sèlman ki te ka padone tout sa nou wè, tout sa nou di. Pa bliye an pale nou, an gade nou peche. Men san sa, li toujou la pou l padone nou. Anyen pase san Jezi Kri. Se sèl li menm sèlman ki ka padone tout peche nou yo, guys. Pa gen ankò. San ki chè pase la ki wete nou nan lanmò. Nanpwen lòt sous ankò. Anyen pase san Jezikri. Kisa k kapab lave peche nou yo? Dlo, savon, frap, likid, digo? Non. Anyen pa ka. Bagay sa yo pa ka lave peche nou sof san Jezikri. Se sèl li menm sèlman ki ka lave tout peche nou yo, ki ka lave tout krent anomali nou yo, guys. Pa bliye, si se pa t san sa, mwen menm avèk ou nou pa t ap egziste toujou. Nou pa t ap la pou n ap pale, pou n ap adore san sès. Men se gras avèk san sa ki te koule sou bwa kalvè pou nou an, se gras a li menm ki rann kounye a nou gen souf de vi sa nan nou. Men w pa gen mizik k ap pase, se sa k fè m tou pwofite fè yon ti pale nan videyo a, paske mwen pa gen mizik k ap pase, mwen pa tèlman renmen bwi, guys. Ok, mwen rete so, mwen rete youn pou m tèmine avèk pati devan. Mwen te kwè nou te enjoy ti videyo a. Mwen te kwè nou te enjoy nou, guys. Pa bliye abòne, like, pataje. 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 Pataje videyo, mes amours. Mwen te wè, wè trè byen, mwen montre w kòman pou detrese cheve w, mwen montre w kòman pou fè resèt pou mete nan cheve w. Pa bliye mezanmi, abòne avèk chanèl mwen an. Ou menm ki gen yon kesyon ou ta renmen poze chè Rara, ou pa bezwen pè kite kesyon an nan kòmantè a. Li la pou l reponn ou nan yon lòt videyo. Mezanmi, mezanmi mwen yo, bebe mwen yo, sè mwen yo, frè mwen yo. Pa bliye abòne avèk mwen. Pa bliye abòne, like, pataje. Kite ti kòmantè yo pou nou. Mezanmi. Kite ti kòmantè yo pou nou. Men bebe, m ta sipoze fè sa rapid. Pa gade videyo a san ou pa abòne lè w fini. Mezanmi. Ok, mwen tèmine avèk premye pati a. Yeah. Mwen tèmine avèk premye pati a. Ok.